comme pour réunir ensemble avec la France, les États-Unis, le Canada, les Nations Unies pour décider qui ça y a fait pour le pays d'Haïti pour sortir dans crise là. En tout cas, mes chers compatriotes, nous prenons le bas au détail. Et ça n'est pas fini là puisque il y a un groupe haïtien depuis 1986, A chak fwa, peyi a trouvel nou situasyon ki ekstrememan difisil, yo toujou al chèche blan pou vin elimine group Aïsye ki pabon ki se gang kap terorize populasyon. E de 86 jiska jounè jodi ya, peyi da Aïti pral konè plis pase 10 etèvansyon militer. E a chak fwa milite sa yo debake, se goup Aisyen ki pa bon yo, yo detui e proteje goup Aisyen ki bon yo. Me chak yon etavansyon, chak yon ekip milite debake pep Aisyen, tande bien. Yo fin elimine goup Aisyen ki pa bon yo. Deme maten, nou vin goun lot goup Aisyen ki pi pa bon toujou. E yo prel refe apel ansanm avèk blan pou vin elimine goup Haitien sa yo. Men ki eskap kale yo pep Haitien? Ki eskap prodwi goup Haitien pa bon sa yo? A chak fwa, eleksyon fin fèt, yon prezidant elu. Nou prel toube nan transisyon epi toujou gen intervensyon pou blan vin touye goup Haitien ki pa bon nan peyi d'Haïti. Sak pase ki fè chak anèk ap pase, yo toujou vin augmentè. Etandiske, yo toujou klini peyi ya retire Aisyen ki pa bon yo, pa mi Aisyen ki bon yo. Eske gang yo merite pardone? Se kesyon apil mou na pose nan mou mou ma pale ansam avek ou la. E mèdam matmwazèl zè mèsyè, Gègi Filip, ebyen, pwèdè dènyè tan sa yo la, ki pale dosye amnisti pou gang yo? Jounen jodi ya nou pral rentre nan maman koze ya pou nou pemet ou kompran. E se an nou pou nou pront desisyon pou nou rezout problem e sekirite nan peyi da iti. Supriz mwen wana met, ayayay, madame ay, ay. Wittlin kap fe koze, hey, bagay yo papi ti non pe pa isyen, ou pral wè videyo. Mwen evite ou, rale chèz ou chita konfortableman, fou kon zami e fò pa ou rentre la kay ou se yon plezir. Tout tripotay sa ou nan bonti mami ti san retire, e san me te sabliye men chèr kou patriyot, se ke les Etats-Unis debake nan mou mou bon map pale ansam avèk ou la pa preske rete diplomat nan peyi da iti. majorite diplomat lot peyi ki atre accrédité dans le pays d'Haïti, eh bien, il y a Donc, il quitté pour moi-même ensemble avoir haïtien pour nous batailler, pour nous tirer coup de balle. Bonjour, bonsoir tout le monde qui est Encore une autre fois, je vous merci. Merci parce qu'on fait une confiance pour nous informer. Et merci pour fidélité au pas passé Merci parce qu'on like. Merci parce qu'on abonne. Et merci parce qu'on partage vidéo. Ça fait nous plaisir. En pile, encore une autre fois, si vous faites tomber sous channel là, pas hésiter à activer la cloche de notification pour pou ne pas rater aucune vidéo. yon zami yon foko. Mè chè an kompatriyot, zè yon komplike nan oposisyon nan peyi da iti, pwiske chak neg ak ti katab yo avèk ti proposisyon yon ambabera yo, Yo pral nan karikom, e se tris, se eset grav. Lo we, nou tout ap chèche, atensyon, etan diske nou gran moun lakay e nou. Nou pral pote bay moun, me ki sa ni chwazi, oui papa, sa we. Sa ou panse, na prensan, nat kebe sapito, ou chwazi pam nan. En, na prensan sapito, sa ou bagi peyi, ou son resta vek, ou son tchoul. A la traka pou la vekaiten, papa. E mye papa, yisi, te demye, yo ekip neg, vle, ekip, yo kolej prezidansyel a sek mab, etan diske yon lot ekip, vle kolej prezidansyel la ak sek mab. Etan debyen, medam, et hmm. la, yon de byen, mèdam, matoazèl, zè mèsyè, la pral gen yon dezakot total, ot mab akomoun tanay yo, selo yo mèm, yo deyorek jwèt la. Hmm. Genye kolektif, 30 janvye, depi ya samdi ya pabliye, jounen jodi ya se denye jou pou yo te voye dokumen, konsensus, te tansam yo mette pou retire pe ya dan sityasyon difisil li touvel la. Paske si yo pa voyel, ebyen, les Etats-Unis, Karikom, la Frans, le Kanada, deme si Diyo ve ap genyo reinyon la Jamaik ansam ave Karikom, yo ap impose. Donk fok ti moun yo, ti moun yo gede lè jodi a mem, les anfan yo gede lè jodi a mem pou yo degaje yo pou ke yo remèk yo dokiman soli. E bie nan so, sa sa pe pa isye, tade bie, genye hmm. kolektif 30 janvye, depi ye samdia, ki vo e dokiman pal. E proposisyon fè ansam avek Kalkom, li ple de an fave pou ke genye yo konsey presidansyel ansam avek Sekman. I mette Akomondana, Fomilavalas, Pati Politik Ede, Kolektif 30 Janvye, elen non zalini. Donk, me chèr kompatriyot, selon divers lot, yo fè konen en en, pa gala pa kale kon sa paske el manke toujou. Etan diske, pe pa isyen gey red, genye Ede, genye kompromi historik, Aha, yo deside Voye proposisyon pa yo tou bay karikom. Voye yo voye proposisyon bay karikom, yo plene yo fave pou ke geye yo konsey presidansyel ki ge setman blada. Awe di, set presidans. Awe, chak moun bral ge ti kabine yo. <laughs> Son ti pey ti afe pam ti pati. <laughs> A la kote ne gyovo le ba vaze nan veyisa, a la tou akaba pa. E bi mena mademoiselle, se men sye, le nan avanse pi louen. Donk yo men mi omete kolektif 30 janvye, red, ede e alye, piti desaline, rivey nasyonal, kompromi historike alye, akon 21 desamb, moun tanan, fami lavalas, epi sosyete sivil la. Donk, sa fe set pati pepa isye. Donk, si nan chak pati sa yo genye yon mab, donk la nou pral fe fase avek yon konsey prezidentyel set mab. Eske tu kompran? <laughs> sa enteresan kanmem. Donk, nan sa sa, selon red ansama vek edekivoye proposisyon ou baykari, kom sil vouple pepa isye, ki sa yo di nan dosye, ya? se ke, e pepe, Si propozisyon uh, li, li pata aplike, re de ou seman vek ede e kompromi istorik, yo propoze ou seman vek Karikom pou fe chwa yon juj nan la koukassasyon pou kapap dirije pe ya an tanke prezident. Ki te ti pati pam. Bon, ay ti pati, ti kou nou, ti goun, ti, <laughs> ti gig. Ay bay sa ou ka pregle nan pe. Se ti pati, ti a goch, ti a doak. Donk pe pa isyef, Bagye yon sel dokumen, ansan kom si nou chita nou di, ok, me sa kap fet, me sa kap fet, me sa kap fet, bagye bagay kon sa. Me o kontre se, de goup, men men nou chak kampem, di me sa m vlo, di me sa vle, epi nou vwe dosi ale kounya la. E sa ki pral pase nan, echa maik deme si die ve, donk, karikom, les Etats-Unis, le Kanada, la Frans, yo pral fe tiraj o sor, esko kompran? Asè tris, sè grav lò gade, ou pa ket moun ki etidye, swa dizan entelektiyel, elit politik peyi, yo pa ka chita pou yon, pou yon desisyon, moun tan lèpe pa yisi. Moun yo ansam, yo pa ka chita pou yon, pou yon desisyon, anto yo, ansam, pou retire peyi anan salye la. Eske moun sa yo din pou n bayo dirije? Nou pral vote yo. Ya hey, la traka pou lave kaitè papa. Karikom yo vo el bay el si. Karikom biti tcheri mwen. Mousal hmm. yo mama. Karikom. Kounya la karikom deme si dieve l pral korije. <laughs> Eksameti moun yo. Ha? Li pral pran poa chak pati yo. Ebi kounya la pou l deside ki salap fe. <laughs> ki salap ke benan de yo. Ha <laughs> <clears> ha <throat> ha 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 ha. Hmm. A la traka pou la veka iten an pe isi la. Dok papa isi, esko kompren? Si moun sa yo, antre yo, antre yo, debi 1900 jamen, ou tan de yo gen solisyon kriz pou pe iday iti. Ebi nou pa ka kol ansam. Nou pa kapab kole ansam pou nou rezoud yon probleme. an tanke Haitien ki di nou reme peyi da Haiti. E sa grav la, souvan pe pa Haitien, sa ki ekri nan akor sa, se li menm ki ekri nan lot akor. A. Men nou deyan nou pa kakole, nou goun problem, nou pa kolavou, etel pala dan, etel pala dan, eske nou tout sa Haitien. Eske moun sa yo di, demen si Diyo ve pou nan votè yo, sosyete ap divize piret doujou. Oui, mes chèr compatriote. Hm. En tout ka, en tout ka, yo vou e proposisyon ale, yo chak vou e ti proposisyon pa yo ale, e bie konya la, yo kouche yo aptan reziltat, ki es ka pote, ki es ka prento fe, loke nan ka sa, karikom li men, ipe al brase ba e la kon sa, e pi la brale ti papi al di, e talouge, se tris se grav la, ou gade, ou pa ket moun swadizan ki dirijon nan pe you, e pi ou pa ka chita, bon ki ekzamp yo bay ti biti kap vini, wè somi wò, Ki ekzamp yo ap bay ti biti kap vini yo? Si nou pa kachita pou nou rezout problem la, kaj nou. Se krisou pa bay si. Logon pa ket moun ki dirijan epi se deyo, se moun deyo kap red dizore yo. Imagin nou ouge papa ou a maman ou. Ki nan diskisyon epi nou sek sis pitit nan kaj la. Wap gade se vwazin sou kote ya, kap file maman ou. Vwazin sou kote ya, papa wap bay la jamba, an an bachal an kachek, ou la nan kaj lo baka danyen. epi wap gade se vwaze sa vwazine nan. Yo tout den abominasyon seman vek maman wap apaw. Se yo menm kap kenbe zoreyman moun rale zorey ra papaw pou ap kole yo ansam. Pou ap diyo menm sami nou bien gen nou get si moun yo la fon leve yo fon leve ansam avek prinsip. Epi le ap fet tout betis sa yo devan ti moun yo. Epi kouti moun nareve nan la ril fè menm betis la. Menm sami mpakom kote el pren defo sa nou la ka imen el pren ban gram moun san ot. Oye mre le yo gram moun san ot. Donk tout dirijon nan peyi da iti, sa nou pense, me kit e kapab fon bagay, tout se gran moun san wot, kit e achte ka, kit e de, de, kit la valas, kit e red, kit montana, hein? kit, koman lot la rele, pitit desaline, tout se gran moun san wot, son dal gran moun san wot, nou genye kap dirije peyi ya, pa se pa moun ki kapab pren responsabilite yo. Donk si nou pa kachita antwo nou pou nou di, ebi eh nap fe sa pou kont nou. Nap fe l pou peyi nou. Nap fe l poske nou pote nasyonalite haisyen. Men ap goumen, pase m vle rivan van, m gen pi bel franse, m gen pi bel lektu, e, e, lektu, lekti, m kon pi biye fe lekti, m gen pi bel ekriti, bon m voye ba, sa, sa bay kari kom la chwazi m bitwe, e le peyi. E ma pa yon san ma avon tout sa kap fèt la popilasyon an kap domi deyo. An son jem te di nou sa. An <laughs> la tra kap ou la ve ka ite papa. E me chè akou patriote, chay sot sou tèt li tombe sous epol, pwiske deklarasyon Gi Philippe te fè nan medya internasyon nan la pasisman fè aksualite nan peyi da iti, e an pil moun nou kontinye ap komante... E pou di, Sigi Philippe, sa ko di yo pati suppose dil, e apre midi ya la, nou vini ansem avek, kesyon sa, se ke, eske gang yo merite pardonne? Ay, pou kante te mal neg sa yo fe, pou kante te fomi, ebyen yo mette deyo la kayo, kante te moun ki vin pov, ma brade denye mam, gen dokte ki travay nan sa so jeskyo apè pa isyen. Se sik vese man ou il fe? Ou yo lag ou pitit li. Depi kat mwa yo kidnap e. Sik la jan l bay. E le yo lag e pitit la. Yer fwese sebyen so eme. Ebi dokte a di se pi bel jou nan la vil. Sik la jan l bay. Malgo tan de vivan samtap dou yo pa pran kobyo se si. Yo pou sikem vesman nan men dokte. E tandiske son dokte kap bay servis. Nou rappele nou. Sik la jan l bay. Yo gapil moun yo fwe. An pil, an pil mal pe pa isye. E se pa paske dosye pa donwa pale pou panso pa peye konsekans la. Piske menm nan la Bibli di l kle, sa le peche selanman, nes pa? Donk, le tenel ka toujou pa dono, me konsekans pecho la wapel kanmen. Nou kle sou sa. Meshe an kompatriot, tade mbiye. Depi nan l'anè 1986, gwa bon goup moun nan peyi d'Haïti, ki se bon Haitien yo, ki se vre Haitien yo, ki se Haitien prop yo, ki se Haitien senti bon yo, ki toujou apman de Nasyon Zuni, OEA, Karikom, Les Etats-Unis d'Amerik, bon Haitien sa yo pa fe Haiti, oken mal. Men moun sa yo, a chak fwa, yo fin batay, yo mette yon peyi tet an ba. Le yo fin mette peyi a tet an ba pe pa Haitien, yo fin kreye gang tout kote, tade bien. Le ou fin kre e gang nan tout kote, se moun sa ou ki toujou devan al cheche intervensyon milite pou vintouye vie aisyen, aisyen ki pa bon yo, aisyen ki nan katsye populeyo. De 94 a 2004, me chè ou kompatriot tande bie, nou rappele nou ki sa ki te pase. Pase te goun paket vie haisyen ki te nan milite, nou krasi, mi, nou krasi la me da iti. Pase sa ou se te vie haisyen. Bon haisyen yo, yo pa jom si sponman de intervensyon. E lop pral tombe nan lane 2004 anka. Yo pral man de, blan sil vouple, vi nou pote nou se kou anba mouve haisyen ki gen zam nan men yo a. Me vie aisyen ki ge zam nan men yo, blan toujou vin touye pou bon aisyen yo kapab, viv nan pe ya. Se den moun me chèr kompatriyot, ki pa men moun kon sot si, nan sud travesse ale nan grana. Se den moun ki pa genye oke franshiz. Se den moun ki pa jant, Voyage, mèm paspo, e defwa mèm ak denesans si yo page, as si yo page ak sefel. Mè se moun sa yo ki toujou vie aisyen. Mè sa ki atire, atensyon, pe pa aisyen sou dosye, intervensyon tout la sèdjounè, kote yo seri de vie aisyen ki empèche vre aisyen yo fonksyonè, ki empèche yo vive nan peyi ya. Se ke, De 1994 jiska jounen jodi, se menm gout moun ki toujou alman de blan pou ke l voye milite pou vintouye vie Haitien, yon pa jam chanje. Se menm yon menm nan. Etandiske a chak fwa blan vini vreman li elimine yon paket vie Haitien, masakre yon ban vie Haitien. Troase, katre an pa pase, ebyen yon lot ekip vie Aisyen vin kalankan. E yo vin piret toujou pase ekip blante fin touye nan intervensyon militer. Dok la, me chèr ko patriyot, gon kèsyon ki pou pose. Kèsyon sa, a, se ki sa, ki eskap kreye vie Aisyen sa yo? ki empèche bon Haitien yo vive alèz ki fè tout la sè djounè yo ap mache mandè. Ki fè tout la sè djounè se etèvensyon kap debakè nan peyi ya. Sak pasè. Ki es kap kreye vie Haitien tankou babèkyou sa Haitien liè? Ki es kap kreye vie Haitien tankou izo? Ki es kap kreye vie Haitien tankou vite lòm? Ki es kap kreye vie Aisyen te kou Lama Sanjou? Ki es kap kreye vie Aisyen te kou Ti Gabriel? Ki es kap kreye vie Aisyen te kou tout chef gang, Jepep, Lujenef, Jounen Jodia ki, mtode ki bay viv ansam, nes pa? Ki es kap kreye vie Aisyen sa yo? Paske la, medan matmozèl zè mesyè, li importan, pour nous connaître. Parce que toute la sainte journée nous n'avons pas qu'à demander intervention pour venir trouver paquet de vieux Haïtien, Pour, nous pour nous protéger les bons Haïtiens. Et bons Haïtiens, ça n'a pas jamais changé. Ils n'ont jamais suspendu. 20 40 ans, 30 ans, hostiles toujours à demander intervention. Quand de les pépinés vieux Haïtiens sont pour qu'il sache chaque lèvre blanche finit l'intervention, demain matin, ils viennent pirer. Se kom si katouj blan te itilize pou te touye. Premye ekip vie aisyen gon prodwi ki la de, ki kale yon lot ekip vie aisyen ki pi red pa se ekip li te touye deja. La, me chèr kompatriot, sa man de reflechi. Man de reflechi koman? Tande bie, lonon ka yon ap vive, Epi kaila gen yon ravet, wache te tipoud pou ravet la. Gwo ravet yo mouri. Epi menm tipoud sa, kale lot ti ravet yo. Deme maton vin gen kat fwa la vale. Eti poud ou te itilize avan, pa fouti touye on gen nan ravet sa, ou paske substans lan gen tan nan san yo deja. Lagon lot refleksyon pou fe. Fwa di eske se pa mwen menm ki salop ? Ki la koz ravet ap kale kon sa. Son sakrifis pou m fè debarase ka la, fè kek jou m pa fè manje pou empèche gres, netwaye tout ti si kote pou m elimine ravet yo, nes pa? Se sak pou fèt. Men si wap pèt ek ou kontini ap chèche solisyon pepe pou ravet yo, wap gen plis ravet toujou. E mi koun yan la pepe a isin aswe a se kèsyon sa m ap pose. Se ki sa kap kale vie a isin sa yo kon sa? Paske bon haisyon pa sispon al mande menm ti poud la vet, menm fomi la pou elimine vie haisyen yo. Bon haisyon pa jem sispon al kay papa yo, al kay kolon yo, mande yo menm ti poud la. Menm ti medika mama la chong nan. Menm ti ye devasyon an sil vouple. Pou tou ye vie haisyen ki pa bon yo. E chak le blan vinil tou yon ekip, deme mati yo kalè piret nan bou l figi nou. Sak pase. Dok la, li mandè pou n chita, pou n pase menan jenou, pou n konè, ki sak ap kalè ravèt yo konsa? Ki sak ap kalè vie aisyen sa yo? E vie aisyen ou sil vouple, se moun ki pa genye oken fomasyon. Se moun ki pa vreman ale l'ekol. Se moun ki pa kon voyaje. Me le ou pa son kote mba kache di ou, zeb ba puse. Ebi la, medam matmoazel, se mesye fok kompran, goun gres kelke pa, kap kaler avet se kampe. Gres sa fok nou elimine l. Se sa k fek. Le gifili pale de dosi amnisti, e vil vin pote eksplikasyon, e bi e pe pa isye, m di, a, ah, ou pa dkla wap vini, paske pa gen pardon san konfesyon. Ravet yo, fwe yo kapab gen kapasite pou yo eksplike nou, koman yo fe nan tel espas? Koman yo fe vin nan pil konsa? Ki sak nou riyo? Ki eski ba yo lod? Gresa, yore te mate midi soya pompe la dan sak pase ki eski metel? Fonjou en eksplikasyon. E me chèr kompatriyot, len toune nan epok jovenel Moïse, te prezident yo pot kwa sasinel, naprive kompran. Moun kap kale ravet yo, nap arrive dekouvri yo, Moun kap kalera vet yo mate midi swa, paske yo gon misyon. Misyon anse, fen toujou fokis nan ra vet yo, etan diske, padat an sa yo menm yo ap bambile, yo ap byen pase, yo ap vole sankanpe. Ebi se menm yo menm kap pote ti medikama ti poudla pou, ou panse se solisyon. Etan diske se kalera vet ap kalepi red. De 86 jiska jounen jodia se toujou menm fomil ti poudla pou. Et en temps qu'à la vette, y'a plus, y'a plus, gang, y'a vine plus puissant, y'a vine plus gozam, y'a vine plus fort. Y'a vine plus puissant. C'est nous avons promener. Et tandis que moun qui toujours a poté si bout pour avet la, l'pajam victime. Moun qui toujours a l'mande intervention pour avet la, l'pajam petit. Il va cham attaquer attaque l'pajam victime, lui-même dans le dossier ça. Eh bien, papa, ici, comprenne bien. Jovenel Moïse est un Moun Mwen kapat di yo asasine misye pou bouch li. Paske, raple yo, le jovenel Moïse monte prezident, e a menm, e menm avan ke lte monte prezident, raple yo, André Michel te deklare, olye lta ki te jovenel Moïse prezident, la pre dupe ya an san, e sou san sa, a, la bataye toujou. Pfff, E eh mi pe pa isye pou te atake Jovenel Moïse ki sa ou fe anvan, yo te vini ansema vek dosye lajan Petro Karibè. Vini ou vini ansema vek dosye lajan Petro Karibè, men moun ki manje lajan, men moun ki volo gaz la kregle afel, se li men anko ki finanse jen gason ansema vek jen fom metè ou nan la ri ap machèman de kote kob Petro Karibè ya. Jounen jodi ya, pou se te tou kesyon, ki kote moun sayo pase? Pou ki sa jen fom ak jen gason sayo, yo, yo pa nan la ri pou apman de kote la jan petro karibe ya. Page, yon nan moun ki manje la jan ki ambakod, me o kontre tande bien, nou pa manje pwa, me nou bay la pire ya kanmem. Koman nou bay la pire ya? Paske, denye man la, pe pa isye nou tande ke, ebyen, eh gouvene bok sentral la, lita le venezuela, li pote 600 milyon de dola ale, peye det, Haiti te genye pou Venezuela. L'ajans al pren an bok sentral, se pa biye neg ki manje l'ajan petro, ki vole l'ajan, nou yo sezi pou pren l'ajans a remet. Men se toujou l'ajan, mremen monsan va avon, kop taks nou. Yo rentre an de bok sentral, yo leve yo pote ale. Esko tan de dosye pose, petro karibe palan kon. Donk, imediatman, Yo fin pr l'ajan, yo elimine det la pe pa isye, do kou nyala pa ge dosye Petro Karibèk pral pale ankon. Dok nou pa manje pou a yo manje l'ajan, e ankon yo fèd nou peye l'ankon. Ponsetè tou kesyon, kote moun ki ta kman de, kote kod Petro Karibèk, eske posey a fèt, det la peye pa ge posey ankon, tout volè la ve, fò kompran bati sa, sa se youn. E me chè anko patriyot, Esko raple ou deklarasyon sa Jovenel Moïse te fe se montre, ma, montre ou met gang yon an peyi da iti ou? Paske mande etevasyon milite, itilize menm ti fomil pou de ravet pou tou ye vie a yisi ravet yo, etan diske ou kite e distri kap fome ravet la se lave mesi ate, wap tou yon premye ekip ravet, Epi menm medikaman sa pral kontribye nan lotize yo pou pousse yo ka le pirede e deme maten avin ge plis gang. Dok nan ka foun nou rive la, medan matmwazel se mesye, li importan pou nou rezout problem nan yon fwa pou nou pa ge el ankon. Dok se nan endistri ka prodwira avet la, nou ye la. Gen prezident Jovenel Moïse ki tap pale nan For Liberté ansam avek sitwayan hisyen yo sou dosye kouran. A chan kompatriyot, an nou tan de deklarasyon sa ansam. Donk, pa ezite komunike ansam avèm. Djim, eske nou tan deklarasyon sa ansam. Pouvo libetè akwana men, liba e manjil babay. Deje kontwe. Jodi sek fevouye ya. Mwen la, mbin devon nou paske mdevin pou mpouvo anomen nou. Thesul <popped>

Ki yo mèm yo di se yo k moun e poutan nou mèm nou pa moun. E poutan gade m, gade nou. Sistem sa a ki di nou pa moun nan. Se prezident peyi kote sistem peye sou se sa a e, se prezident peyi si sa a miye. Jodi a m pren desisyon sistem sa a, m ap kreaze l nan nan. Dok, mè chan kon batri yot. Nou tap tan de deklarasyon jovenel Moïse, i tap bay detay sou dosye kouran. Kam ou te ka kompran pou nou peyi, an 21e siyek, se nan gourmet pou ge kouran la dan. Moun ki empèche peyi ya ge kouran lalap viv. Moun ki empèche peyi ya ge kouran li lalap viv. sak pase, l ap touche 12 milyon chak mwa pou tet li. Li mette responsab E.D.H. kap touche 8 milyon fe 20 milyon e mem nan kapital pe ya ki se pot opres. Nan kapital pe ya ki se pot opres. Pa mem ge koure 4 tan par jou pou 12 milyon de dolar. E pi, La jovnel mo yi sot kote le soti li di, fok pe yi a ge kouran, ebye se moun sa ki leve nan kol. Se moun sa ki pral vide la jant tout kote nan la ri. Pou di, a yi sien pa ka peye kouran, etan diske la ap vole 20 milyon li menm chak mwa. Paske ou pa baye servis pou li vole ou ap vole lè. Donk, mè chè ou kompatriot, se jan de moun sa yo, de katwe vensi jiska jounen jodi a, ki toujou ap vin yon sem avèk, mèm ti poudre avèk la. Pendan yo fin kreye avèk yo, yo la gen yon narkon nou, se mèm yo mèm nan ki toujou ap vin avèk, mèm ti fomil, etè avansyon militea, se yo mèm ki gres la. Mèm vlo komprenn pe pa isye. Se moun sa yo ki gres la, e se yo menm anko ki toujou ap vin anseman vek tipoud la, pou fe ki sa, yo menm ki gres la, yo vin an tipoud la anko pou elimini ravet la kayo, e yo kal epi red. Jodi ya, nou tou yon ekip gang, demen maten, nou goun lot lo gang anko. Sak pase, la, medan matmozelze mesye, li importan pou nou derasine gres sa yo. Moun sa wadou peyi ap ap gen kouran. E yo finanse ma kou. Pwede yo ap manje l'ajan l'Etat. L'ajan mwen mwen monsan ma vòw e servis nou pa kajwen ni. Yo ap ap bayi servis. La yon lot pren desisyon pou di fok sa chanje. Yo preferi asasine e l. E l'ajan sa kap touche ya. Depi sen ek jounen jodi ya. Ou ek ap fe proposisyon soti kriz yo tout okouran. Rapplo, biye pe pa isi, de 86 jiska jounen jodi ya, Jovenel Moïse rentre nan politik. Ou rapplo nan ki le, i pat pase ni senaten, ni depite, mbat kontante nou yon transisyon tou. Donk yo toute la, yo kouni la jonsan ap deke se, chak mwa aljwen Dimitri Vob, pou blaka out la. Me piyes moun pa gade ravet la nanje, piyes moun pa gade mas gres la nanje, pou di e, eh, e. Eh. solution type pour de là nous pas capable continuer comme ça nous cette fois-ci c'est de l'eau chaude c'est Clorox c'est type de fab n'a cherché pour nous foubimi pour nous retirer graisse pour nous éliminer la vaêtre parce que nous pas décidé pour avec continuer à caler dans cailla à marcher le monde comme ça encore et c'est même Jean Goff quand fou nous arrivons, nous vinn tellement habitués ensemble avec gang nous vinn sentir à l'aise nous les gang yo papa Gon moun moun vin telman abitue ansama vek ravet la, li nan ti gode, li nan plat manje, li nan tout bagay ti, ze ravet la sou kote wap manje spageti, wap panse sa ranso. Oui. Wap choule l mette sou kote wap manje, pasko vin abitue ansama vel. E yon moun abdou, amou chebay la pa bon, wap senti se moun sak pa kompran nou. I pa kompran nou. E ravet la vin jenou alez, bakoto ayayay. Ay. nou tou de a se poason krasen nan bouyon. E ou tou jwa pa chete ti poud pou liwi, oui? ti poud la se gosil, gosil avet la, la pi red. Donk, me chèl kompatriot, elimine avet yo epi ki te mas gres tan kou Dimitri, se lave men si ate. Moun sa yo ki empèche peyi da iti, ge kouran 24 sou 24. A se kouran son gros outi, nan elimine esekirite apè pa isyen. Kite ravet sa yo, itilize menm fomil tipou de intervensyon militer, e pou kite mas gres sa yo, se lave mesi ate. Koun ya la, ou ta di wap padone ravet la, wap vivan seman vek ravet la? <laughs> Kou moun pral fe viva ravet la, bon mti li mwen? Paske, sa ki Filip di apè pa isyen, padone ravet la, viva ravet la, Kap poupou nan tout sange, kap gate sange, kap mache ponze tout kote, kras e brize, et setera. Kounya la, fò ravet la dim ki eski deyel. <laughs> Eske n ka viva ravet la, bon ti li mye? Nou, nou pa ka viva ravet la. <laughs> fon kreyon mwaye pou n desi tire ravet la. E nou selman sa tou me chèr kompatriot, mas gres la fon elimine l tout. Ayayay, koze a lou freze se bien emi. Me ki te mpemet utande yon dezyem deklarasyon. Toujou nan fò libetè, Jovenel Moïse ki ta pale, an avansè. Gade mbyen moun wè, mbap jom ga vinzevi nou. Hmm? Men vinzevi moun sa yok devon nan la. Les oubliye de la republik, moun depi nou fin tue de sa lin yo. Hmm? Nou tue prezident, hmm? nou asasine prezident. Nou... exilé président nous emprisonné président mais pas oublier mon dernier président qui croque à gauche nous ne pouvons pas tuer ça nous ne pouvons pas assassiner ça nous ne pouvons pas qu'à emprisonner ça nous ne pouvons pas exiler ça nous croque à gauche et nous nous aujourd'hui Prezident Sato pa veni pou persekute person nou. Le veni pou di nou ke bagala pa ka kontinuye kon sa ankon. Le veni di nou ke peyi ya pa ka ap depanse 20 milyon dola pa mwa epi pou se sol patokwens ki gen 4 etan kouan pa jou. Se sal veni di nou. Esko kompren beba isi. <laughs> eh, ma kliansan ma vo se ke, jonjoko ke nan no gagan ne gyo vre. Se pa blak, jò jò kòkè nan gagè nan vakaboyò pou de bon. Pase, nan ka foupè yi da iti rive la, map klè ansan avò, sa se ton profesi. Ou yi, jò di a zanmi mari, jò tam, son profesi kap akompli nan peyi da iti. Pase, jan bagay la, fò a iti krasè, fò l krasè pou n re konstitwil. Nou pa ka kontinye sou menm vie baz sa ankon. Nou pa ka kontinye nan baz ka se fey kouvri sa, nou pa ka kontinye ansem avek, men medikaman ti si poudre avet epi gres la la labgade nou. Nou tout pe gres la, nou tout preman yil, sak pase. Ti solisyon poudre avet, intervensyon milite e pou kite mas gres la, ka pouson avet mate midi swa, fon dege pil, fon vide asid nan mou da avet yo. Fon mè di fè nan indistrir indistri avè t'lapè pa isyè. Nou pa kare te konsan ap gadèl, ebi nan mè tipoud. Se kom sou gon maling an kote, ebi chak jou leve olye wè l'opital pou yo netwaye yel. Sou preteks lap formal, sou preteks seman vek maling sa ou fè degoude pou manje, chak jou leve waj ton tetraciklin ou pase sou li gon lè lapoutou yo. Fon komprenn sa. Se teris wè. tout notre président en 21e siècle à bataille pour courant notre pays tandis que tout le pays qui dans caraïbes tout ça qui était banc côté nous nous te pris l'indépendance depuis bien longtemps tout allait qui était nous derrière et mon yo nous connaît nous on nous tout vrai côté masse grasse là mais tout tout a passé sous côté n'a tant petit poudre avec là non mais tandis que nous avons accès ensemble avec l'eau, nous avons accès ensemble avec du feu pour nous dégager plus masse grasse là Pa donera vek yo e bi kite mas gresla. Hey. Hey, Senya Jezou, se komplike dan le peyi. Se komplike, me chèr kompatriyot. An avose nou, ke deklarasyon pou tande toujou. Kose yo parpiti nou. Se la chiv ka prete, moun neg chita la la pre 20 milyon chak mwa. Jounalise okou, tout ap pale de insekirite. Tout moun net ap pale dey sekiriti yo ap fanalize. Palmente yo koure. Mm -hmm. Minis tout moun net yo koure nan peyi ya. Men nou kite. Kote kada vla ye ya, se nan dra nou tout bourre tet nou. E nan dra nou tout ap cheche. E pi me kada vla installon kote nou refuze al kriye sou kanda vla. Nou refuze alkan pe bo seke la pou nou kriye, pou nou di mwa sa nap di la. Nou tout nan ti kwen ka e la. Nou pa pral sou mwa. Nou pa vle revele, len ap domi. Nou pa vle vle chèche nou, se sa nap ple de di. Nou fèk kare mwri. O debyen, pe pa isye. Se goup mwa isye sa ak toujapman de intervensyon milite. Chak le ou fin kalon lo ravet nan peyi ya. Ravet yo se ki ya se pitit gason, se pitit fi ou. ses cousins ou ses frères ou ses frères c'est petits femmes c'est monde qui dans quartier populaire ou même qui sont dans la gang ou t'es tombé dans la position à tout donc moment c'est moment pour nous sauver la génération qui va pour nous dire yo fois résolu résoudre problème là n'a retirer la masse graisse là et éliminé éliminer toute la vête pour ça pas jamais répéter pour nous caille et puis pour gang a sauter comme ça comme ça sous il pas fait sens pou kouche wap leve, pete kouri nan itou bakoun koto brale, gang tout kote l ap sire la nou brale nan souse problem nan pe pa isye an avanse paske goun 3e deklarasyon fote tandel me chè w kompatriyot ah, ah. mbap jom ga vin zavi nou mbap vin zavi moun sa yok devon nan la la joublie de la republik Moun depi nou fin tue desaline yo. Nou tue prezident. Nou asasine prezident. Nou exile prezident. Nou emprisonne prezident. Ne pa bliye kon denye prezident ki koke nan goj nou, monsi. Et si ne koke nan goj, vre ou pa pa isi? Se pa posib pou depi desaline fin mouni, an moun pou choti gona yiv pou la le pot de pel oblije fek 4-5 et dan. Prezident sa, li vin di nou kon sa, lè gen soleil, mm -hmm. se pa kriye pou moun yo ap kriye, mm -hmm. li vin di nou kon sa ke soleil an kapel ka donen blo, sa vle di nou ka met sistem ki machan vek soleil pou ouze janel. Mm. Prezident sa, li vin di nou kon sa, 1 milyon moun kap travay nan agrikilti yo, 284 rivyak pa jete nan lomè yo, Prezident Savine zinou, meseye, mette tet avèk li pou nou konstruy baraj sou tout rivye zanou, pou nou ouze jaden yo. Mèm jan sa komanse fèd, baraj maryon kwa l'inogure la, le premye me, e, eh, baraj la dan rikap konstruy, jodi a moun mal, malpètik te kon inonde, yo pa wèd lo ango, mè yo pa jemboze tet yo kesyon, kote d'lok te kon inonde yo. Yo pa jemboze tet yo kesyon zanou. Se sa prezident sa vin djou, prezident sa vin djou kon sa uh -huh. ou menm ki te gen kontra sa ou nan moun. Uh -huh. Kel koupe yo ki fò mal la, ki fè ke jò di atè tou pati, uh -huh. ou sel boblem ou, ou genye. Tade meshi, bom pala ven nou. Bom de di ti resman yi pou pep la, bom kon yas yon ti resman da kden anjen sa nou. San nou gak ti resman da la. Yon ti resman da. Yon so ti resman da. Bom bom di nou. Pouke sa nou pat per 4 an epi nou per 10 an e a ron zan? Papa, isi m vle ou kompran a pati de deklarasyon sa. Jouvenel Moïse pale de 284 rivye ki gen nan peyi da iti. E majorite rivye sa yo, senan lanmen yo al tombe, yo al gaspye. Imaginou nan mouman, jouvenel Moïse ta pale de dosye kanal irrigasyon. Jan ke jounen jodi ya, nou mette ansam pou nou konstwi kanal sou rivye masak. Nou mette ansam pou nou konstuit kanal nan mal feti. Nou mette ansam pou nou demare travay nan el get kanal kap fet pired. Kote ki get lona batay pou nou pran yo, pou nou rentre yo soute pou nou fe plis manje. Si pandan jovenel Moïse tel al tap pale koze sa yo, nou tout te mette ansam avèl, imagino ki kantite kanal ki tap konstuit. Paske la ou tap gire l'Etat ki kampe, Men, depi apre asasina Jovenel Moïse, anou pa fe hipokrizi? Koumye fwa tande koze sa yo pale nan peyi da iti? On peyi kote moun grangou, kote la fe ap touye moun? Eh? Eh, papa, isi, kote la fe ap touye moun, se chak ane ou tande, yon milyon, de milyon augmente, sou kantite a isiye ki pa ka manje. Toujou goun kou lo a imanite yo ap fe bo kote gang yo. Bo kote ravet yo ap di ravet yo. Fon ti chou le kon nou pou m'passe pou m'albay pepl a manje. Sou ravet yo ankon. Dok la goun problem. Goun problem pe pa isi. Imagin nou nan mouman, jovnel mou isi ta batay pou te mette kouran. E se pa volonte k pat gen, le gen volonte ya. El difisil panan dadiye tan sa yo pou jwen nou moun ki gen volante nan peyi da iti pou reswou don problem ou. Le difisil pou jwen ni ou. Paske moun ki pa gen volante de pou rive sou lou el ou. Elou. Moun ki ta batay kont Jovnel Moïse, bloke ou, mette. Le ne gyo rive nou kaf ou yo wè Jovnel abay kouren vrepe pa isi. Men jiska prese, sentral elektrik kaf ou wè, men la ou i. Wi. Moun nan poto prespa ka jwen servis. Li la wè, wi, yon prefere volè debi se materyèl, volè sevo materyèl yon, dap yon regla fe pa yon. Aisyen. Dapre pou mèm, ki es ki tap mette di fè nan poto elektrik yon? E pa Dimitri Vop, ni pitit Dimitri Vop nan. Aisyen wè wi kap fèl pou seksan gout, pou demil gout, pou tramil gout. Politisyen kap fèl wè. Politisyen wè pe pa aisyen. Nou te kap ap di. Se yon mèm ki ti pou dla. Se yo ti poud la, gang yo se ravet la, la, oligak ki toujou konekte nan l'Etat, se yo menm ki mas gres la. Yon pa ka fonksyone san lot. Imagin nou, machin achete pou fe wout. Nyon met di fe la de, pa ka genye pa don san konsyans, fa prekonsyans de Eta ou. Si kon fin fomal, ou pa kan pe pou eksplike popilasyon an, me kon mwote fe ge zam nan? Me kon mwote tre nouve gres la? Me kon te ote men nou? Me ki sak fok kal le kon sa? Me sak fe nou ge tout ravet yo? Fok ravet yo temwanyen? Ebi koun ya la, pou nou kon ne koman nou pral deg epi mas gres la, men nou pa ka josh chwazi vivak ravet yo san eksplikasyon nou pe pa isyen. Si nan moun moun Jovenel Moïse tap pale de dlo, e me san mi jounen jodi anou an fask realite ya, pwiske ou goun ekip kriminel asasen an tèt pe, ya ki ge plis pase de san, mèm yo kilometrou ki yo pa fe, etan dis ki yo te fe tout vi yo ap bare Jovenel Moïse. Loun moun di moun pa pale de Jovenel, de ki es pou m pale de André Michel, ki grandi nan politik kon di Garipie Polichal, moun bakon ki hotel vinye koun ya. Bon msi li mwen. Donk mèdam matmoazèl zè mèsyè, mouman fòk nou komprèn, ki esk ki nan enterè nou, ki esk kap jère afè pa yo. Tout la sèd jounè, ti si solisyon pepe, tou ye gang, epi kite, mas gres la, le bosan, le apèd, le dip, le vob, le boulos, yo la, yo kontrole l'Etat, yo kale ravet sankanpe, bon haisyen sa yo pasismanman de etervansyon militer pou touye mouve haisyen yo. Fon konen ki sak pase ki fe, toujou ap gon etervansyon, sak pase ki fe npa ka prop te kaela, paske a chak fwan e, limine yo lon ravet de me mater ravet kale pi red, fon soti nan stad sa me chèr ko patriyot. <coughs> Kose yo papiti non, Yè impotant pe pa isye, <laughs> ou tande lòt deklarasyon sa. Eh? Sa impotant, fò tande deklarasyon, fò tande sa. Chò diya, m deside pou m kwa manche pa la pep, mwen an kwa panche se lyok te bom pou vwa. M moun gren bòs, men kwa m pede bom nan pe pa isye. Chò men, ou ta gen lide pou vin bòs pam, al meto nan mi tan pepla. ou pa pou ka bosse mwen, pati ke prezident sa jodi a kouke nan gwojwa, li bagen bosse, li gwen gwen bosse pe pa jen. Men di nou jodi a, sistem peje sou se sa ke nou konstou ya. Se sistem sa, se li menm ki ken pepe ya, nan instabilite politik, nan instabilite ekonomik, avek an instabilite sosyal konik. E instabilite sa yo, sa vle di tribulans nou e yo, Se yo ki bay mize, povwete, mm -hmm. se yo menm ki bay ensekirite, kidnapping, mm -hmm. se yo menm ki bay, e pou m di nou sa ki sa yo servitou, eh? se yo menm ki bay rate atifisyel gaz, rate atifisyel dola, mm -hmm. sou sa fe gaz la mesyu, pou m fon ti balak nou, pou y sa nou fache kon sa. Bak ala non, nan men nou sonje, sonje lor te relem nan telefon. Ndeside pa la vo mwen den ya. Oli gak koron pisa kapitan, dem gap gade mwen. Lor te relem nan telefon. Ou di mwen konza, gen 50 an vwezi den debi ba la pet konza. Mwen jo gen 50 an debi wap vo le, jodi ya ba la baka koti. Ou sonje. Ou sonje. Se sam de repon nou. Ou te talman pe. Ou te talman pe. Lem ti ne repon nou konza, Ou fe plizye ti si mwa, ou pa vin nan ve yia. Jodi amap di nou, mba vin la pou m persekite nou, monsi. Men vin la pou m vin di nou kon sa, la jan grato la, son jimde di nou sa deja, al mette la bank, ou bien ede moun nan ofelina avek li, ou bien ede konstru l'ekol, pase sil grato, ou e kotek pa, lor gratek kotek pa grato, sa l fe? A be ok. La jan sa a. Sou si pa chèchon jan pou mè rete tranquil avèk li. Pita. Kapidris. <laughs> Paske pep sa, lèl pren desisyon, li bon mpouvoi, mè fè katran si nou suiv mpa pesè ki te peson. <laughs> mè sa m fè yo m konè yo fè mal. Kontra ke m koupe yo, zye pep sa m apouve gaz, koute kon vòn lontan lè tabat kon prin la, m apal avò. Ou blè ta pat kon pri gaz la? Ou te kapo di m depi 50 an la pet mèm jan? Lè m fouye mè la don a pati de mwa mè 2020. Lè ta hisyen kon ya kon ki pri la jte gaz. Nan en an sel monte fe 300 milyon dolan an gaz la. Ou sonje sa? Mat pala ho. E chan ko patriot. Ato, moun sa yo pa ban nou eksplikasyon tou. Moun sa yo, eske yo pa ba eksplikasyon tou? Eske yo pe pa isye? Nou pa merite jwenn jistis nou a ba men moun sa yo? Paske se yo menm ki kale ravet kap ban nou problem matemi diswayo. E se yo menm ankon kap cheshe solisyon pou ravet yo. <laughs> moun sa yo, kade binyen wè? Ki kale ravet yo? Pabliye? pou te gen ye kontrol gaz la. La yo venel Moïse a batay, batay li diou prezident, bagay la ge sekantan la ap fet kon sa. Yo venel di lou ge sekantan de pou ap volè, fò di sa. Sa se youn. E, negla pou kont pa li kampel fet 300 milyon de dolar nan gaz pe pa isye. Pou kont pa li fet 300 milyon de dolar nan ena. Ou kon kon bel ajan nou bezou pou nou fè eleksyon an peyi ya? 100 milyon dola. <coughs> <coughs> 100 milyon dola nou bezou pou nou fè eleksyon an peyi ya? Yo sel gre neg kompèl fè 300 milyon an gaz. Pou kont li? Koman l fel? I kreye at rate atifisyel? li met gang ni sou pye, adebyen, li met gang ni sou pye, pe y a instabli tete an ba, ebi lap fè l'achat. Ebi lisi prezident, je nage dans les autres roubles, se pa tout l'instabilité a bon pou nan. Pan nou, we pe y a konsa pe paissien, goun l'oneg, chak juse milyon y ap rentre, wè moun ka fwa pou wè kite kayo. moun si te solei pa ka a reziste, moun kwa de bouke apre le amwe, balap chante tout kote. Oui, se sa. E majorite moun we, swa dizan kap cheshe konsensi, yo tout okou rande sa kap pase. Mwen Bo e bos yo yo etou. E sa kfe yem de di ou. Bonseri de moun kap propose yo par an afa gang. Sa liye gang yo yo. Ase ni yo ni gang nan yo gen men bos, yo gen men bete. Fregan nou, yo e pa vez ap pren poz, e, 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 e zizir, fregan nou, yon e e, e so gen menm bos. A pren poz ou pap kola ti la, aple ou pap kola vite la, me poutan ki eskap finanso renal di. E pa menm bos nou gen. <laughs> Le la bay diri, e pa menm diri l bay, menm diri bon gwa pou nou tout. E ba ou on lot diri pi l bay, sa yon lot diri, menm diri al ba nou. Menm bos nou gen, a ran sa figi moun. Donk nan san sa, sa men chèr kompatriyot, moun se yo ki toujou ap kreye gang nan, ki toujou ap kalè ti ravèt sa yo pou ban nou problem. E te diske se yo men man kon kap vin nan tsi poud swa disan pou rezoud problem ravèt la kay nou. A chak fwa yon ekip fin elimine, e bi deme maten yon lot ekip vin pi red nan kon nou, moun man rive pou n'elimine mas gres la. Sa kap pote tsi poud ban nou an elimine l'tou. Se kay la pou nou debarase, pou nou klini. Si se soufri nap soufri pou nou de 2-3 jou, pou nou elimine gres la, se pou nou fel, se pou nou mare tripe. Si son gren si tou an ap bezre pou nou met sel la de, pou nou kapab reziste fok nou fel, pou nou rezoute problem sa net. Paske nou pa ka kontini ap manje, epi gen ze ravet. Nou pa ka kontini ap domi, epi ravet ap fel an moun san mak nou. Li pa fe sos pe pa isyen. Si yon ek kapel fè 300 milyon an gaz, etan diske peyi a bezwen koumen kom, 100 milyon dola pou fè eleksyon, epi a chak fwa pou nou fè eleksyon, se bolble nou nou pran, pou nan al promene nan tout internasyonal la, pou nan mache fè ket pou nou ramase la jap pou nou fè eleksyon la, kwen nou nou san wot, nou san sentiman, nou par bon, e sak fè yo san respè pou nou, Ato, lè lè Etats-Unis vin ramase l'ajan tax, sitwaen lè vin depanse nan peyi da iti, l'pap chèche ti rekobli ya, ti sinali ya. E mèm oligak sa yo pe pa isye, kap fè l'ajan sankanpe, yo finanse kandida yo bayo de milyon de dola. De fwa l'ajan ki pou fè eleksyon, yo depanse plis nan finanse chak gen politisyen. Paske yo konen chak politisyen sa, si sa, li baye sa se milyon, l'ap la touche ne pot 60 milyon. Et Brass l'a fait lui-même, il contre a pas dossier pays. Et il a mis sans qu'on ne pas arrêter. Il a financé des gangs, il en tant que politicien. Et frère a fait nous. Et frère a fait nous, c'est ça qu'a a fait. Et puis, la population a souffert. C'est même Mounsayo encore. C'est Oligak qui a mis avec politicien politiciens qui ont mis avec nous. C'est même lui-même encore qui a cherché intervention militaire pour sauver moi-même, pour nous aller souffrir en bas insécurité. <coughs> E pa aisyen pou nou kompren. Pou nou kompren, mechèr kompatryon. Pou nou kompren sa ma peksiko la. Mem politisyen ansan ma vek oligak yo ki met ansan. Mete gang nan pou teorize yo. Se mem yo mem nan ka ki toujou met ansan ma tanke bon aisyen kal chèche intervensyon militer pou touye vie aisyen yo. Chak lè ou vin yotou yon ekip banvye Aisyen, deme mate Tade bien, goun lot pepi nye Kale piret doujou Map kli ansan ma vò Gangi mouri avan yon Yon pat pwisan pase gangi ge la Jounen jodi apèp Aisyen Non yon pat pwisan konsa Jounen jodi apèp Le vin pi pwisan toujou Donk, li kli ap wou kompran Se ke, chak lè yon fin Fè sa yon ap fè Goun ekip ou Ti jen nga se yo fin itilize, e bi, yo, yo, yo pa son ti poud sou yo ra, yo elimine lo ra avet sa yo. Yo fin avey. Ebi kounya la, mem ti poud la, pral kale yon lot ekip, sa ka pan vivanje, se toujou mem pou yo pral dravay. Lot ti politisyen kap vini, se pou yo oligak yo pral dravay. Dok, yo de ekip sa se po aso kaze nan bouyon, ebi ki sak pral pase, le yo fin itilize, Nou lot ti goup, ti jen gason, bete yo kapè de barikad, se avni, fè yo mache touye, fè yo mache kidnapè, pou mette yon pakèd bagay, yo mèm yo pan sese vre, yo pan frape san kapè, yo pan sese la batay, epi kou yo finjouen sa yo bezwen, epi yo kapè yo di l'Eternationale an pa kapab nou, voyon lot intervensyon pou nou, pou nou elimine lor avèd sa yo, yo elimine, epi demè matè mèm kou d'bra anka. Donk lè kon sa, pitit ki es ki gaspye, pitit, popilasyon, ou mèm ki fè toutan ou, pa se mize an ba la vil pou voye l'ekol, li vin rive, pou mouman li retenon zon, li pren zam, swa dis an la pfe mouvman pou l souve tet li, li la batay kont sistem, epi se nan menm sistem nan la travay. Se gado gado ouwe pitit gason nan sou la ri ap fe, masin rentrel nan kidnap, in lap kidnap e moun se la batay. Nan la batay la batay, se gado gado ouwe goun lomilitek debake yo fizyel devon baka danye. C'est la bataille, il a fait pire, il a enterré dans la bataille, il a perdu petit, il a perdu net. Et de même à ton l'autre, il a fini tout ça, il a même grandi, il veut les venger pour frère, c'est garder, garder. Il y, y ou... a même politicien avec ça. Son jeune de 86 à aujourd'hui, il n'a pas changé. Il a fini de mettre les problèmes et il a cherché des solutions encore. Il a fini de et des gangs et même il a cherché intervention pour éliminer, pour bailler même ensemble avec sécurité sécurité. E ki es yo transforme an ra avet se petit gason ou se petit fi nou? Dok mouman rive pe pa isye pou ke nou sove la jenese peyi nou pandan ap fe sakrifis pou nou chèche de lo chò, chèche gaz, chèche alimet pou nou desi tire mas gres politisyen sa yo. Dok se sa kwele ti mesye si vivan sam yo di, yap bayon kout me, Mwen mwen mta sipoze wè, yop fè lan mou ansèm avèk, met yo ki met yo nan pozisyon. Mwen mta sipoze wè yo soubouche Andre Michel, soubouche Nenel Kassi, soubouche Boulos, yop fè lan mou, yop jwe gita pou yo. Se sa mwen mta sipoze wè. Asan koumbran, mèdam, mbak, mwazèl, zè, mèsyè, mèm moun ki fin mètò nan sityasyon difisy la, se pa ka li mèm kap chèche solisyon pou bagay kon sa pa kon egzistè. La toujou batay pou l mèt piè soukou, ou bagay do a jòm soti nan sityasyon difisy la. Anoutan de dènyè deklarasyon sa. Moman fini. Jodi an deside pal avekou paske pou ki sa fòm balavò, fòm balavò pou moun sa yo kon nan ki batay mwenye. Faye kon nan ki batay mwen, soujè lèm fènk mwen te prezidant 2017. Soujè emisyon te vò ekotèm nan. Ki te vin di mwen konsakè 4G a. Se pou 10 milyon nola pou mwen ka fè 100 pwemye joun nan. Pasko lem... tonè de frekansite non peyi? Mwen prezidant ki elu demokratikman, epi goun ti va ka moun sot kote lè soti, ki vin di mèsyon le prezidant, kat je a di minyon pou degaje ou pou sinyen pou ka fè san premier jou nan tèt peye. Se kom si vot wapay iti loun mèd, nou wapay iti. Se kom si trampèd wè tou wapay iti l'anyen. Non? Goun ti va ka moun sot kote lè soti lè di prezidant pou fè san premier jou wamey sa pou sinyen. Sou pa sinyen loup ap fèl, mwen ta diye mè, ou mèd prezidant peye wap fèl pou tèt ou. Par se pren plasman sou santo pi ch Jopne l tou, se nan tro toleran wè, ki faye mouri kon sa? An pran eksemp, maten bout, oh, oh. ou rapple nou, pedeje diji sel la pe pa isyen, besye sa televon maten di pral gen rate gaz, tandis ki nan komunikasyon, i pi a isyen pase mwen mè man san ma vò, oui? wè? <laughs> Li pi a isyen pase mwen mè man san ma vò, kon pa i diji sel sa, plis ya kote l pase yo flanke yo deyo pou korupsyon pou volè, Nou pa ka nou peyi, ay, nou neglijan to ap, ou pa ka nou peyi, ou ge la jan ou sou kontou, ebi kompa yi aple de vol les centime. Li vol les sek centime la, li vol les sek centime la, lap vol les centime sa kape, piyes moun, pa ka kape pou mande eksplikasyon sa kape pase kon sa. Pyes moun pa ka mande eksplikasyon, bo kounyan la mwa maten bout vinil di, ewi, eh, Li mander seman vek les Etasini pou l rekonet implikasyon nan kriz aktiyel peyi da iti. Me ou menm kap vole la jan, sitwa ya isyen, sou kont yo. Ou pa komplis nan sa kap pase ya, tout son toupi ya ou vin. Bay la telman bon pou li li va iti l naturalize. Yay! Bay la telman bon pou maten bout pe pa isyen. Li li ven nan peyi da iti l naturalize. tel mwa bagay la bo, tel o, tel mwa bras la fo. Bo ge akse pou vou ekot prezid apou di kajè ya, si l pa degajel li si, li pa fè san premye jwa. <laughs> e w kon sak tris pe pa yisi, raple ou, pou nat, avon nat komte arive, ye ke jounen jodi, am kapap di se 31 vete, brezke menm ten, ya. Men pou nat komte resi, stab nan peyi da iti. Mi se yo pa san ba di jisele, son bagay grave. Tek mi si yo fin pase kab nan mate, nan aswe gonti la pli tombe, son pe yi pe pa yi siye, sa fe kire le konkurense nan yo pa la dan di tou. Yo pa nan bagay konsa, pas kon pa kavle se sel ou menm ki kompa yi sou teritoar. Dok le konsal pe se kou janvle, le tou yo janvle, li kase ponye tou janvle. anse se sel lik la, elik ap faye de fe. Neg pa borisit, yo pe konkuras. Debi yo alot lak monte, yo elimine l. Oli gak lak ven toal, debi l senti, goun kantite l ajan l ta suppose fe, gen l wak manchon, kal achete toal Panama, kal vwona bala vil, li fout manche ya di fe. Nekounya la, tout moun oblije al achete l kayakra, ekou sa bagay la fet nan peyi da iti. Nou tout konen, nou wap wizen kachel. Ebyen, pou nan kom rive, met piye la ten an peyi da Haiti pe pa Haitien, malgre l'Etat Haitien gwo pwusantaj la de. Politisyen yo kon sa, e moun kap manche koupe kabyo sa Haitien, chak swa, devy gon ti fari nan y la pli, maten, Teknisyen nat kom yo fin pase fil nan, deme mate yo jwen fil la koupe, ti bout ti bout sou toutou. Moun del man kapab temwane si yo pat konwe sa. A chak fwa nat kom lanse, yo pral vek ran ouve ti yo pa kapab. Pase tout la set jounen, apre chak ti farina il ap li, kab yo ap le de koupe. Ki es kap fe sa dabre pou men? Responsab di jisel yoy. Ki peye ki es? Aisyen yoy. Pou fè ki sa, pou koupe fili. E, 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 e pa responsab kompa yak, prè machini nan ut lal machi koupe nan. Non, a yisye k fèl. Parlamentè wakoura, prezident wakoura, minis wakoura, yo tout wakoura. Sa kap pase. Men, si bat manje nan chou diye kaj e, responsab PDG di jise la mbakap ale l mal, sou branj bra mkranpe ya mbakap koupe l. m apè di edla, m apè di graten, ebyè pou nat kom tere si ralon souf. Se le ou di kon sa, yo prale chèche de gran teknisyen e non selman sa tou. Gro, gro, moun ki kon mene anket serye o nivou internasyonal pou konen sa kap pasi. Ala, de boutan de evestigate internasyonal, kal mene anket koman fil ap koupe, oblije rale ma, io, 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 yo, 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 pa, yo, pa, yo pa ka pa kinbo. Mas se, se pa moun nan peyida, itou ka ashto, ka bayon ti kob, epi tout bagay fin, yo ou lode, bo papke bagay kon sa. Eme se le, nat kom anonse, se sak pral fet pou ki yo gen kontrol, ki eska ple de koupe kab yo kon sa. Se le sa, yo pral ralonsouf. epwen nat kom vin etabli kol nan peyi da iti pepa isye. <laughs> An kontinye tande Jojo. Tande 10 milyon dola, mba mfek mwote prezident, mba mwonsak 4G. <laughs> nou mwonsak 4G a pepla? <laughs> a, ben bo. <laughs> nou mwonsak 4G a? E ben, se apousa nou devoy mkote nou vwe mnen la, pou mwove zye nou, pou mpa lak to woy yo. 4G a nou mwonsak 4G a? <inaudible> Gardez le téléphone intelligent, nous si y là. Si vous avez Internet dans la zone, vous ne pouvez pas le marquer 3G, papa. Mm. Ça veut dire 3 3e génération. 4G, c'est 4 4e génération. Ça veut dire, son licence liée, mais qui est-ce qui vend la licence C'est l'État qui vend. Moi-même, faites mon président, présidents. Vous avez qui viennent dire, mon cher, dans le 100 premiers jours, vous avez 10 millions de dollars, dit M. Posé. Attendez, attendez, vous avez Après deux ans... Moi, c'est bon, gros tour encore, les dix président je me dis, ça fait 4 g je me dis, ça 4 ans, mentir, mon chat a passé, je me dis, ça 4 ans. Quand il je me dis, 4 ans, c'est 4e génération, je me dis, c'est vrai, ok. Mon cher, c'est 70 millions de dollars, 4, j'ai 10 millions, en 2017, les 10 millions, en 2019, les 70 millions. Ndi bo, katje sa, fòm chèche marini ak parini baba. 10, 70, pòndo, peyi apre di fè. Sa vè di ge Gou, 100... goutou, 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 goutjou, Ale, papa, yse, sa vè di ge toge 60 milyon dola ki pase sou 10 milyon. <laughs> An avon sege kon se boutan de. Libi njim, katje a prezident 150 milyon de. Oh. Ah! A vè di la ge toge... 140 milyon ki pase sou 10 milyon pou 100 joua. <laughs> Eskwa koman yo kontrole jou prezident? 100 premiye joua prezident, 10 milyon. Koman fote de ariyan yo bali yon ultimatom men kanti te jou pou l fete l bagay? Ayo ba yon konsan. Aden, yon bonan pe yon krasen la boule. Dok se yon menman kwa, wi? oui? Ki investi yon lajan fache nan la riyan. Yo vide plis zan, yo gen la doan nan meyo, yo, yo, yo vide plis katouche, Hmm? yo peye jen gason ansanm avek jen fom, yo bayi politisyen la jen epi, yo frape, jounalise, kama yo le bav le di baye la kon sa, jounalise ka febek fe demiko, yi kwa preske 100 tisot tombe pe bayisyen, hap eh, ah, hap ah, ah, hap ah, ah. hap, fok prezident, kote yo jounen joudi otonde, pa yon la jen kon, la jen kwa gen, hap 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 hap, prezident, hap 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 hap, pa yon chou, Vous sentez même devant pour que l'on pas vivre, mais puis on nous. Tellement payé à craser. On avance. C'est mm. faux. y a donc 4 dieux de nous, papa. 10 millions. 70 millions. 150 millions. Mm -hmm. mm -hmm. Je me puis, regardez, m'chita sous 4 dieux là. Je me pose des On y a... Bon toi, qui dit bon Nous, on dit que basé, il y a 4 dieux de nous, an nou invest son kop nan transisyon. Mm -hmm. La nou ap pale ave yo, mkonde dek im ap pale. Eskot an nou ep pale isi. Ou yo ka fe l'ajan, konti si te yo bezon fe soupe ya ou di, ah, me si prezid ap fe interesant, li pa vle siye, ebyen, an nou invest ton l'ajan nan transisyon. Ase, depi yo, lage l'ajan faw nan transisyon, si yo menm ki depanse l'ajan, moun yo mette yo ap ka vire l'nepon janjan, wè ap farye l'anri la. E sa wè? Don, si neg la kop el ap fè 300 milyon dola, nan 1 nan, nan gaz, lage 2 milyon dola ten an la ria bo, sa pa iti, se kom se 200 dola ite la gata ya. 2 milyon dola pe pa iti, a iti bou le plat! 2 milyon, ou oh, menm 2 milyon dola trop. Si yo paye polisye mil dola pou pase touye prezidant, pa, wap bezon vil koti. San mil dola pou paye isye makache djou, wap fan pil wap fan pil nan peyi da iti. De mil dola sifi pou kras e peyi apel ato. Agi che la visaw. Nèk yo pouson la janan pato pous la <gulas> bau. Peyi ablou blokè tade. Di hmm? fel libe. Epi gen yon kirelem nan televon di jim prezidant. Jan ba la e la wap. Est-ce qu'on a quitté tout le pays à boule net ou bien président? Il faut aller au président. Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais pas si je suis là. Je ne sais je suis là. je 4G. est tout le peuple a ouverture, son et nous dans 4G. 4G sorti dans 10 millions. 4G tombé dans 70 millions. 4G est dans 150 millions. Konya, mvinjibo, katje, jambay la ya la. Mtande, fwa male, mwan fwa male, bom meton kontrol. Mm -hmm. Ministra bo biblik la, retire masan an ti go bo yo. Woy woy, kape bo yo. Kape. Kape, <minten> kape bo yo. Beni. Konya to osa, fwa mbabliye, katje ya. Se, se sou konti mselye, katje ya, se sou konti trabo biblik, mwen si minis. To osa, M zi mse, m lè, pi, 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 pi an oubliye, jò, jò, jò son moun ki reme travaya moun ki konen, an pil, konya sa m fè, m relonsèri de gwo ekspert, m fè avin ban m konsiltasyon sou 4G, lè avin ban m konsiltasyon, jim 4G a pipiti kob, pou 4G abon, a ban m se 350 milyon do la m di, oh, 4G, 10 milyon, 70 milyon, 150 milyon, konya se 350 milyon, konya m di explike m biyen, il a obligé son contrat qu'il a pour signer pour 15 ans. Ça, il dit son contrat, ou même comme président, pour signe pour 15 ans. En tant que nous songeons que l'ancien président qui a de mon programme, il est venu avec lui, qui est venu et qu'il prend 5 centimes sur chaque appel téléphonique. Nous comprenez ça Maintenant, moi-même, Madame la Présidente, j'ai envoyé ce dossier ça dans... Vous comprenez ce que je dis Mwen yon vouye dosye sa nan palman. Sekantiyem legislatuy ya, vote lwa sou fond nasyonal edukasyon. Tade biye, FN ya koun ya, an den kadi ya, tout, pase li men di yon koupla den. Koun ya men mkote ya, yon fin mwen tout, dokum, tout dokumentasyon mwen. Mwen yon konseye, konseye a fin di men mwen de doa, mwen yon le menis, mwen yon le menis, rele direkter jeneral kon apel la, mm. nou pal detay e Kadjia. Lem fin detay e Kadjia net, mm. mou i venan 407 milyon dola. Nou siye Kadjia pou kezan, pou 407 milyon dola. An dan 407 milyon dola, gen 150 milyon dola ki pou FNU. Li se sa, ke majiste a sot pale a, se nou kom sal kwa li di kou di. Li di aple di, li yo pal mette sou li pou rekostule, paske res kob, kite gen an palman, C'est un milliard de gouttes que le milliard de 200 millions de gouttes. Ça veut dire on veux le faire. Mais quelle quantité de terrain ça terrain? Ok, il y a ça. veut dire nous avons besoin de faire un gros lycée de référence. C'est dans le reste pour nous mettre là-dedans. Ça veut dire, m'expliquez-nous tout ça. mexpliquez nous tout ça pour qui ça. C'est pour nous comprendre persécution qu'on président a subi. Enstabilite politik peyi anou e kap boulek pa jom kapose ya. Se pou nou kon pou ki sal baka pose. Pou ki sa. Ke peyi apap jom gel apè. Tout etan oligak koron pu sa yo. Pa vle. Men nou we. Men nou. Nou koman diya. Sa nou repete. Sa son bel bagay. Repete. Repete. Bon. La sou pou sa a. Sou prensa am bien kontan nou vin sou li. Men sonjè mba le don sistem bezè sou, se pa pou. Sonjè sa? Sistem bezè sou se sa. Ki es ki? Sa l kontrole an fon se nou konen. Nou pa kon ki sa l kontrole? Sistem bezè sou se a li kontrole l'Etat. Sa vle di? Le bon sistem ki kontrole l'Etat. Mwen menm kom chef d'Etat. Gen desi joun pran Ou preske, pasifon babliye, se la loa en. La loa di gen to a pouvoi. Gen pouvoi ekzekutif, gen pouvoi legislatif, gen pouvoi judisyen. Ou kon la nou di mare yo, a kes ki pou mare yo? Kes ki pou mare yo? Ki pouvoi? Ki pouvoi? A bon, nan sou ete que... gen pouvoi judisyen, ato dem la. Ki pouvoi pou mare yo? La jistis ki pou mare yo, goutan. Ki eski touye jovenel avan la jistis? Se nan la jistis, manda afet, manda sa pral prepare kou deta 7 fevriye 2021 jiska asasina jovenel Moïse 7 juye 2021 pe pa isen. Dok nan san sa, eske nap kontinye an seman vek mem fomil ti poudla pou ravet la, Ou bie nap itilizon lot formil debarase kaela pou nou retire gres yo papa isi. Lem di debarase kaela pou nou retire gres. Se elimine oliga ki nan pe ya kan peche peyi a avanse. Se elimine politisyen ki nan pe ya kan peche peyi a mache. Epi set fwa si nou kapap di, losye kan nap rezoud li. Men tout an tan mem moun ki kreyera avet yo, se yo mem an tan kreyera ki fè tèt yo pasè pou dè bon edèv reayisyen, ki toujou pralè chèchè intervensyon milite, pou vin edò elimini ravèk ki an dè la kayou, kap kidnap ou, kap bò problem, kap felan mwansan mavo, kap viole pititou, sè la vè messi yate. Dok messiè sa yo ki fin fè tout de zòd sa nan pe ya, ki te kreye gang pou nte rive la, Pase, rappele ou kantite la jank bayate na Port-au-Prince pou leve manifeste, gang feyon an sel, fe sel ansanm avek politisyen, sakte ap di yo ap rache prezident, sakte pre pou yo bay kop pou kraze komisarya, bay zam ak balika ede yo jwen, dok tout moun sayo, tout met karo sayo, bon, yo vre haisyen sayo, la pep haisyen, <laughs> yo ap chè chè. solisyon pou fek aisyen pou mouve aisyen yo. E yo toujou itilize menm formil la. E chak jou bagay la vin pi komplike nan derye, mwen mwen san avon an dekal la. Dok mouman, se mouman pou nou triye, pou nou chèchon la ye, pou nou vante peyi apè pa aisyen, pou nou retire depi se mouve granye yo. Dok la, goun sistem peze sou se, e eh bi la nou suppose itilize Sistem bale ouze. Sistem bale ouze se mette tout bagayde yo nan kaye la. Nap itilize dlo sho pou mou ouze. Pou m dekotike gras yo, pou m elimine yo pa dana bale. Pou m retire tout fatra. Sa, ki kapap mette nan mouda banan pou fefimiye, okey. Men gen ek pap kale nan mouda banan nou, yo, pa se se poazon yo, se se dife pou nou mette sou yo. Pap kale ansan avon. Mèche akou patriyot, biyevini, anan esol et nou pou jounen jodi ya. Eh! <laughs> ou manje poason deja? <laughs> jodi a se poason, oui. <laughs> jodi manj sa sejou poason. Jodi a mwal pou poason. Pilou... Le ou dou poason nan me, se kon sa ou fe poason nan me. Fou, ou kon e lan nan me. An pil glo, ou poason an ge glo pou la ite. An kon sa lò pou ta poason. Mettez de l'eau chérie pour tout le monde, Joëlle. Mettez toujours. OK. Mm -hmm. Et pour Bracel. Mettez, mettez bébé. Aïe, petit civi à manger. Mettez de l'eau. Mettez de mm -hmm. mette l'eau. Apre sou avide dlo ankon. Eksatman. Fwa pou asan jwen kote pou l'nage. Se nage, pou asan avide l'nage la le moun. Kelke sou akote liye nan chou diye, fwa l'jwen l'o. Fwa l'jwen l'o pou l'nage. Se poasan atfè. Poasan fwa l'jwen l'o pou l'nage. A la mizè pou vantgar. Vantgar sou preske toune l'anmen. <laughs> mè chè an kompatriot, pè sè mi sè ti supris, supris. Mè dam wè di nse sorpris, pè pa isi. Fè di ati zvini, se pwen pwen pwen, koman stouman sa rele. Troubet, e pwen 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 pwen, bel ti chante ou. E pa ou mè yo fè bare la, pè pa isi, mè emi. An nou suiv koman supris la te pati nan wana met.

E ti si fle, e si priz, si priz, si priz. Kek fwen mi ti zo, mi si fwen ne. La la, ayayayay, ma re tet la kenbe mpe pa isye. Aye trompet, ma kon nan istouman yo bi. Saksofan. Nan, sa pa saksofon. Klarinet. Nan, se pa klarinet. Il bra le chante, il bra le chante, mes amis. Fokus, fokus, oh oh! Subrise. Aya, aya, imagino la ka... Ou la kayou. E sak salto, sak salto. Mersi bokou. Ou lakay, ou saksofon, mersi bo, ou saksofon, mm -hmm. sa se si saksofon, masampil, wè, ouais. se bon, meloman. <laughs> hey, hey, hey. Imagin ou lakay, ou dimanj konsay pou tan bon saksofon, se poin, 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 ou oh, sa fe chou. Oh my God, oh my goodness. Oh my God. lè m ap soti nan studio lè, mè zè m pa ap jè nou moun, mè m potif lè, mè m potif lè, 呀呀！Yeah, yeah. pa ka jwen nou atis kon sa. Pou film el pou vin chante de, pou vin jowe estouman de, valakay men tou. Ah, Tizo, I got you. I got you, Tizo, ok? Ayen problem, gasam. Se! Oh my God! Oh my, oh my God! L'amou, le travay! Ayy!

En tou ka, mè chè akou patriyot, mè bon bakon sa k'pase, e sa mi yo di mbagè so. Mè de tout fason, Atisla, <laughs> fè d'lo sot nan ziyoum. Atisla fè m pleure, fè m pleure, fè <sighs> m pleure. Gè l'espo apè pa isye. Se bel bagayon o dimanj, fè do finman son ti prasan. E <laughs> mwou de de pwè, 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 pwè Oh, tifle. Sa fos an tou fame. Ou ka souk pa bay madame nifle? Koum ou san tou? Ou san tou fame? Ou <laughs> san tou fame? Hey! Parla voilà avem, medam. Hmm? An di manj kon sayo pou tifle. Ou, ou san fam? fam, ah, tou fame? Ou san tou fame, men? Ou a gebu boutou nan kala? Chak joun leve nou manje. Ou a gebu boutou nan kala? nou ta kou devye malgason. <laughs> eh? Nou ta kou devye malgason, anay pa fe sens. Se pa bon, se pa bon, pe pa isye, se pa bon. E eh? eh biye, me chè ou kompatriot, map fè ou konen, joun e jodi, eh? te ge gwo koken chen manifestasyon tou. Nan wana men, gwo manifestasyon, apil si do a ente pran la ri, E gen pitit de sa, lin ki te foule beton, manifesté, tot apre le viv konsey presidansyel, an tot nasyonal, o se yo pat pitit ditou. An tou kape bayisyen, nou, dimansh si diye ve vom vina avek bouke flem tou, ay vom ge flem. Vom ge flem remen pase ke manan bayisa. Vom ge flem, komon ba ge flem. Vom ge flem tou. Y pa bon pou san flè, y fi wifon, wifon pou ti flè pou, mèm chan, mèm son ti flò pren devan. Na biti, lwa prensant li. Ouye, se la moun. Tiso, wakato deneg! Ma priye bou, gasom. Mènam matmase, lese masyo, biyevini nan Haiti, peyi spesyal. Ou manjoun ti diri kon sa? Ame? Ame? A don son dje diri? Ame? Kade djuri ki perdi la vin. Aken maman se flair. Mwa wache te flair bouten. Mwa wache te flair. Mwa wache te flair. Non, mwen si. Mwen alman jonti djuri pepa isya. Hey, djuri sa orele akupi mchaje. Ou menm ki pat konen. Uh -huh. Sa fe lontan maman jonti djuri konsa. An badera. An ba la vil, diri a noua men l pa gen pwa. Dem sak fel noua, je ne se pa. <laughs> Esk oman jonti diri kon sa? Diri sa ou toujou kon sel gou? Of course, yes. Ah, Esk oman jonti diri kon sa? Mwen m posè son bokit moti, franjman. Elè m voye jenm biyem wè se diri. Eyy, <laughs> son diri, chak gen pwa yo on kote, men sa pa empèche diri a noua. pou nya di m koman diri, ap ya peze la katon tou, da, e m bon moso katon, ap a sa katon yo peze, kom yo peze diri a katon, yo gen la tou fen. Sa re le diri beton, es kon goutel deja? Yo peze la katon pou l pren fom, peze diri a katon, met katon pou diri a, bay diri a katon. A la <laughs> eh? ki le pe payise, diri a pa diri peyi. Hmm? Diri a ban nou kansen. An menm tan la ban nou maladi ke, epi yo peze la akaton, met sou li ankon. Oh, papa bon dieu. Eh, nou mouron ansanba. Mm -hmm. Se diri, arele akupi mi chaje, wepye m. Mm -hmm. Son diri okaton. Vo vire diri a pou l'byen koutse vapen, yo bay diri a la. Bay diri. <laughs> Son diri volkanik. Yes, on diri volkanik, on diri betonik. <laughs> ah, yon grin pwa. Le yo gan, lot grin nan an derke potopres. Me sa pa empèche diri anoua. <laughs> Ki te adres ou sil vouple pou diri anoua. Depi l'pastre, devon pa kapapre kek kiye. Mou ka metel non ti non sachè sou pavle moun wè ou. Se diri anoua katon sil vouple. Peze la katon, bal katon. Bali katon. Bal katon. a apprend forme à Kato, Kato on a mon dadi, <laughs> ah, oh, bon ah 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 ah, celle-là bouge, pour jouer notre Djuri au Kato, pas bon on n'a pas ici. Alléluia, monter contentement vers où non pas me faire foucoter, toujours un plaisir pour nous croiser sous plateforme Paola, Taxi 69, Mwah. bisou bisou on love, rendez vous casser demain matin, pour le journal tout à est connecté, moi Remy Wapil hein.